Izarak, ma fille. L'homme qui est né selon la promesse. E nan pwomès, wi, e li menm Bondye te pwomèt Abraram nan, wi. Aprè 100 an, Bondye di Abraram, men pitit m te pwomèt ou a. Li ba li Izarak. Un homme de la promesse, le fils d'Abraham, homme de Dieu, le père de la foi. Nou di, lè m te rive sou Izarak, m di, ah, m ap resi jwenn Izarak, un homme qui a répondu à cette question, peut-on trouver une famille épanouie sur la terre? M antre nan karakteristik Izarak. Mwen wè Izarak fè de pitit gason, on jimo. Youn rele Jakòb, youn rele Ezaou. M al gade kòman timoun sa yo te ye nan fanmi an, kòman sa te ye nan fanmi an. Depi nan nesans de timoun sa yo, divizyon an kòmanse. Ezaü ne avan, pandan l ap soti, Jakòb kenbe pye li. Èske nou la? Sa ke divizyon an kòmanse depi nan vant. Kisa sa montre nou? Aprè tout sa m ap di la, kisa sa montre nou? Si w ta vle fè yon rezime, kisa w t ap di? Pa gen fanmi epanouyi. Lòm osi, sèten nè ki pa bon. Lòm nan pa bon. Lòm ne pa bon menm. Ou la? Sa vle di, kèlkeswa tout kondisyon pou reyini, men lòm nan toujou gen yon bagay li bezwen. Tout vid yo pa janm konble. Lè timoun yo fin fèt, y ap grandi ansanm, yo di, Ezaou te pwale, tout kò l se te plim. Jakòb pa t gen, pa t menm jan avè l. Abraram te pwomèt, se pa Abraram non, Izarak te pwomèt l ap beni le premye, lene. Sa vle di, nan de timoun ki fèt yo, sa k soti avan yo rele l ene a, se Ezaü ki soti avan. Jakòb fè yon plan. Jakòb se, le nom de Jacob signifie tromperie. Jakòb se yon twonpè depi nan vant. Piske l konnen papa l gen pou beni Ezaou, ki sa l fè? Papa a voye Ezaou al peche jibye bagay pou vin fè yon bouyon pou li. Jakòb tande sa, l fè konbinezon ak manman l Rachèl, yo prepare bouyon an. Pandan Ezayi nan wout ap travay, bouyon gentan prepare. Kounye a, yo bay Izarak bouyon kòmanse bwè. Kounye a, Jakòb parèt, li di, Papa, men mwen pou beni m. Men, Izarak di, vwa se vwa Jakòb, men po a, lè m manyen, paske Izarak te avèg. Vwa se vwa Jakòb, men lè m manyen li, paske li gen yon pakèt, li, ki sa l fè? Li pran yon manto ki gen pwal met sou li, l al pran benediksyon Ezaou a. Izarak di, m tande vwa se vwa Jakòb, men po a, kò a se kò Ezayi. Li beni l. Jakòb pran benediksyon Ezayi. Divizyon nan fanmi an. Lè Ezayi vini, bagay yo gate, Jakòb mawon, Ezayi dèyè l pou tiye l, e jiskaprezan hèn sa a la antre pitit Jakòb e pitit Ezayi. Sa gen pami sis fanmi mwen se pran, e m ta pral pran fanmi Jakòb, bon m di m pa bezwen al nan Jakòb, paske Jakòb deja sinifi twonpè. E nan fanmi Jakòb, nou konn sa k te pase, youn, yo vann frè yo kòm esklav. Sa gen, nan fanmi sa a tou, m pa bezwen al ladan paske m wè li pa yon fanmi epanouyi. C'est l'imperfection totale de l'homme. Pami sis fanmi biblik mwen pran, m pa twouve yon fanmi epanouyi. Mwen, tande byen sa m di, ou kapab twouve yon fanmi modèl. Men epanouyi, m pa fin di enposib nèt, paske m pa konn tout moun, men sa m pran yo, m ta dwe youn youn ladan yo. Des hommes bibliques, des patriarches de l'humanité, le représentant de Dieu sur la terre, m pa jwenn. Poukisa yon tèl sijè? Pastè David, e l ap panse pou legliz la. Li a plen tan avèk nou tou. E li chwazi de sijè pou trete nan legliz la, pou rann ke moun legliz yo kapab gen kapasite pou yo rezone. Sitou sou lafanmi, sitou sou legliz. E lè w chita w ap tande sijè sa yo, ebyen ou pa ka pa akeri kèlke choz ladan. On moun ka vin la al preche, paske lè l ap preche, lè m ap preche, m preche pli rapid, men lè m ap eksplike, m pran plis tan. Pawòl yo ka antre nan kapasite w pou konprann yo. M kwè li trè bon, malgre m wè legliz la manke anpil moun. E plizyè fwa m ap vini m wè legliz la manke moun, paske m wè anpil plas vid. M pa konn si e lapli an, paske yè swa li fè, se pa yè swa semèn nan, li fè anpil lapli. E nou pa gen peyi menm. E mwen menm, si m ta di w pakou m pran pou m vin la, se sèlman legliz m t ap vini pou m ta vini. M pa t ap al nan, menm lè m t ap travay, m pa t ap prale. Etandone ke mwen menm m bay legliz Bondye premye plas nan lavi m, pou m te rive Kwadèmisyon sèlman m te gentan nan 70 dola moto. Paske m pase jous anba bò Babankou, paske wout la, wout nasyonal la pa bon ditou. Anpil moun depi lapli tonbe, anpil fenèt kay yo ka inonde tou, gen anpil moun kay yo inonde, yo ka retire dlo. Se sa fè m pa wè anpil, men kèk tan sa m wè nou manke kèk moun. Aprè tout konsta nou fè, e ou menm ki jèn ki gen pou al marye, ki byento pral fonde fwaye, ou bezwen la nan sijè sa yo, lè w vin gen fanmi w, pou konnen kòman pou jere l. Byento, se nou pral gen fanmi, jèn yo sitou. Nou bezwen konnen ke latè antyèman, li pa gen sa k rele le bonheur parfait. E pa dèske w marye pou konnen w pral ere. Ou ka marye, gen moun lè l fin marye, li di maryaj mwen se yon tribilasyon jiska lamò. Gen moun li te byen ap viv alèz avèk tout sante li, lè l fin marye li tonbe malad jis li mouri. Gen se yon pitit ki deranje l. Fò w gentan konnen avan w marye, ou dwe gen matirite pou w kapab konnen nan maryaj la ou ka afwonte nenpòt bagay. Le bien et le mal li la. Fò w gen matirite pou w jere sa k rele maryaj ou. Ou pa pral marye pou w rich, pou w ere totalman. Ou marye pou w akonpli lalwa de Dye. Paske gen kèk bagay pou w fè li antanke jèn kretyèn, jèn kretyen fò w marye. Paske Labib di ke jèn gason an, li pa dwe touche fi an, sa vle di kouche avè l avan le maryaj. Ebyen, pou w ere, oumwen pou w alèz devan Bondye, fò w pase pa le maryaj. Le mariage est important pour la vie chrétienne. Men pa gen anyen m di lè m fin marye m pral ere. Gen moun se aprè maryaj li li malere. Men pou akonpli la loi de Dieu, il faudrait que nou marye olye nou brile. E sa di nan 1 Korentyen 7. Adan pa ere, Noye pa ere, Abraram pa ere, David pa ere, Salomon pa ere, Izarak pa ere. Pa t gen jwa nan fanmi sa yo. Paran, manman ak papa wi, yo te ka ere, men gen yon pitit ki vin fèt nan fanmi an ki rann yo malere. Yo pa ere. Lè m fè de pitit youn tiye lòt, m pa ka santi m byen. Lè m fè de pitit youn dèyè lòt la pou tiye l, m pa ka santi m byen. Pou konkli, une famille épanouie, c'est très, très difficile de la trouver. Une famille modèle, oui, on peut peut-être trouver des familles modèles. Modèl, yo viv byen, youn respekte lòt, yo pataje toujou lamou, yo pataje toujou tout bagay yo, ebyen, ou kapab di sa se yon modèl. Men ofon, menm lè pafwa gen de moun ou wè ap viv byen nan lari, men ofon, gen kèk ti bagay ki pa mache byen. M kwè se konsa nou kapab fini a sijè an. E kounye a, n a pral bay tan, si gen moun ki gen kesyon pou l poze. Pastè David, w ap pase, w ap pran yon moun k ap poze kesyon si genyen. Epi apre sa, m ap retounen. M pral pran yon ti dlo pou m retounen. Ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Nou, jan pastè Gabo te enimere kèk fanmi e ou te pale de fanmi modèl e anplis, èske vrèman ou kapab jwenn yon fanmi ki epanouyi dan, m ta di dans le vrai sens du terme? E m kwè nou gen 2 dimanch, jodi a fè twazyèm dimanch. Èske pa gen yon moun ki gen yon kesyon ta renmen poze a pastè Galbo? E si genyen, leve men nou mezanmi. Pa gen kesyon. Pa gen moun k ap poze kesyon? Pa gen. Bondye beni nou. Kòman sa ye, pastè? Pa gen kesyon? Pa gen kesyon non. Bon, mwen, m pa konprann. Paske gen yon otè ki di nan yon sijè, si e swa ke lè pa gen kesyon, e swa ke tout moun yo, yo konprann. Ah, ok, Sè Gaspard ap leve onè legliz la. Kòman yon fanmi kapab fè yon modèl epi li pa ere? Bon, yon fanmi kapab yon modèl, li pa ere. Nan modèl la, nou jwenn anpil sa yo rele moralite, etik. Gen de fanmi yo pa viv byen non. Sa a se bagay ki konsène yo de a. Petèt mari a gen yon ti bagay nan madanm nan li pa twò renmen, madanm nan gen yon ti bagay nan pa, men pou sosyete an, se yon modèl yo ye, yo pa nan joure, yo pa nan pale nan lari, yo pa nan, yo moun pa konn afè yo, ou konprann? Yo antre ansanm, yo soti ansanm, ou konprann? A lèy nu, sa n ap gade, nou wè moun sa, nou di se yon modèl, men kapab gen kèk ti pwoblèm anndan. Paske gen moun ki gen sa ap rele, ki fòme, ki gen yon wot kapasite entèlektyèl pou l kapab jere konfli, li kapab gen pwoblèm lakay li, men moun deyò pa konnen. Moun kapab pran yo kòm modèl, men yo menm vre, o pwofon, nan yo de a, yo pa modèl. Ou konprann? Moun kapab wè jan sè Gaspard viv avèk mari l ak pitit li, lòt moun, a, bon, men poutan, gen yon ti pwoblèm anndan ki konsène mesye avèk madanm. E konsa m ka reponn. Ou satisfè? Dakò. Ebyen, nou pral remèt a pastè David. Jodi an se Sentsèn. Ebyen, moun ki prè, moun ki prè pou Sentsèn, y ap prepare yo. E sa ki pa prè tou, m pa konn sa k fè w pa prè, paske depi w batize, ou dwe toujou dispoze, disponib pou w patisipe nan tout aktivite espirityèl legliz la. N ap remèt pastè David pou l kapab kontinye. E byento n a retounen ankò. Gen lòt sijè pastè David ap chwazi pou legliz lan ki pral dire 3 mwa. E n ap retounen ankò. Petèt maten an si se te nan legliz Kazo kote m ye a m t ap trete sijè sa a, m t ap jwenn nenpòt 100 kesyon. Paske tèlman t ap gen kesyon refize m t ap refize. Men m wè tout moun chita alèz, san dout nou konprann oubyen nou pa konprann. Ke Bondye beni nou e byento n ap retounen ankò pou yon lòt sijè. Pastè David. Amen. Kris imole.